M ap salye tout moun ki sou chanèl YouTube la, mwen di nou byenvni sou chanèl YouTube nou an ki se Rich Info. Nan videyo sa mwen pote pou nou 10 rapè ayisyen ki fè plis etid. Gen lòt toujou espere n ap jwenn rès yo nan yon pwochen videyo. M ap pran yon ti poz, m ap retounen toutalè. San pèdi tan, an dizyèm pozisyon nou gen Mechans-T. Bon non li se Désir Wentz Jonathan. Aprè misye te fin fè etid klasik li, misye t al etidye syans administrasyon. Misye te arive kanpe nan wout. Rezon an, misye rèv li se pou l te devni yon medsen. An nevyèm pozisyon, nou genyen Mag Max. Bon non li se Maxime Heracin. Misye fèt Kafou, misye pase nan kèk gwo lekòl nan kapital la. Egzanp, Notre Dame de l'Assomption e Kay Yano. Misye depi l te tou piti rèv li se pou l te devni yon gwo biznisman. Se sa k fè aprè etid klasik li, misye ale etidye biznis administrasyon Ozetazini. An uityèm pozisyon nou genyen BIC. Bon jan non misye se Wisbel Saillant. Misye fè 2 zan ap etidye syans enfòmatik nan UNICA. Misye te vin rive bay vag ak syans enfòmatik la paske BIC pa t mache kole ak matematik. Matematik pa t renmen fòm tèt li. Li te oblije kite l pou l te al etidye entèpretarya bileng nan Kiskeya. An setyèm pozisyon, nou genyen Baky Popilè. Bon non li se Batista Lugendy Saint-Hubert. Li te kòmanse etidye jeni sivil an Repiblik Dominikèn nan yon inivèsite ki rele UTESA. Misye ta pral fèmen dosye a pou l t al antre nan domèn mizikal la. An sizyèm pozisyon, nou genyen P-Jay. Bon non li se James Lamothe. Misye etidye jeni sivil. Misye etidye swen ekspiratwa nan yon inivèsite Ozetazini. An senkyèm pozisyon nou genyen Legendary. Bon non misye se Maxon Jean, misye se nèg Okap. Aprè etid klasik li, misye al etidye lang modèn epi jeni endistriyèl an Repiblik Dominikèn. An katriyèm pozisyon nou genyen Doc Fila. Bon non misye se Dumornay Pierre Harry. Misye se nèg Bonbadopolis. Misye se yon konpozitè e yon aranjè nan domèn mizikal la. Misye te fè etid klasik li Petit Séminaire Collège Saint Martial. Atis la se yon lisansye an medsen veterinè e pwofesè fizyopatoloji. An katriyèm pozisyon, nou genyen Pikan. Bon non li se James Telfort, misye se nèg Pòdepè. Li te fè etid klasik li Pòdepè, epi misye te antre Pòtoprens, li ta pral fè etid segondè li nan Horacius Louverture, nan yon lise Dèlma 31. Misye ta pral sòti yonn nan loreya nan egzamen bakaloreya pou lise a. Misye etidye syans enfòmatik nan UNICA. Misye etidye syans jiridik nan Fakilte de Dwa dè Gonayiv. An dezyèm pozisyon, nou genyen K-Lib. Bon non li se Valkency Dessein. Misye te fè etid klasik li nan lise Petyon. Misye se yon pwofesè istwa e jewografi o nivo segondè. Misye se yon diplome nan Lekòl Nòmal an syans sosyal. Misye ekri yon pakèt bann tèks ki vrèman bèl anpil. An premye pozisyon, nou genyen Atròks. Bon non li se Stevenson Telfort. Misye te etidye etid klasik li nan Notre Dame de Lourdes e misye ta pral fè etid segondè li nan lise Horacius Louverture, yon lise ki nan Dèlma 31. Misye etidye syans enfòmatik, syans jiridik nan Fakilte de Dwa dè Gonayiv. Misye etidye syans politik.